Gaby, m prèske pa zanmi w ankò wi. M di w, yon paspò m bezwen fè pou m ale Giyàn fransèz. Lawòch, quand je parle français, tu dois répondre en français. Papa, ou wè jan lòt timoun ap byen viv, papa yo ba yo afeksyon, ou pa konn konn ban m plis afeksyon. Monchè, kòman ajans lan rele? Ou vle konn ajans lan? M pa janm konn bagay sa. M pa ba w manti, m pa ba w manti. KPK. KPK. Konpon konnen. Konpon konnen. Yes. Fin pale. Monchè m pa ba w manti. Sa ke m sou. Yo, make sure baz, fè moun nan kontan patnè m. Dakò avè m paske m bezwen kòb menn. Fò m fè kòb monchè. Nou bezwen kòb. Ou konnen la mesye kòb yo bezwen patnè. Nou bezwen kòb. Fò nou travay menn. Yeah, fò n travay menn. Met granmoun sou, met granmoun sou menn. M garanti w menn. Ap gen afè. Deko, m bezwen lajan baz. M bezwen lajan, fò m fè kòb menn. Paske yo di m gon gwoup moun anba menn. Fò tcheke yo menn, al bay moun yo, al bay moun yo, bay moun yo presyon menn. Yal nan misyon monchè menn, yal nan misyon menn. Misyon kisa monchè, bay moun yo may yo bezwen mwen menn. Paske m te gen di sa deja, yo di gen anpil moun anba menn ki bezwen fè paspò. Sa vle di ke depi yo nik vini menn, m ap kòmanse tcheke. Yo aprann mwen nan zòn nan gon granmoun patnè ki bezwen voye madanm li pati menn. Men fò paspò pou madanm li baz. Men vwala. Pa konnen si w te ka tcheke, si w ka. Vwala. Mennen kontak, wè si w ka al ak granmoun sa mwen menn. M konn moun sa yo menn, m konnen yo. E m ap tann ou patnè. Men, travay la fèt wi menn. Sa w konn cho konsa menn? Fò gen pasyans tou wi papa. Deko zanmi m bezwen kòb, m bezwen lajan zanmi m fonksyone menn. San lajan m pa ka fonksyone patnè. Ou pa wè kounye a depi w di yon fanm bonjou patnè fò w ba l kòb menn. Evidaman. Ebyen ok, sa pase. Kounye a menm bonjou pè a. Ah. Monchè konsa gen, pa gen anyen k ap fèt ankò patnè m. Pase, pase lòt la bò isi mwen m ap fè bò isi patnè menn. Gaye nouvèl la baz, ok? Travay la fèt bòs. Ok patnè, pa gen pwoblèm menn. Ok. N ap pale zanmi. M pap ka rete non menn. M te di w sa menn, m ap regle anpil bagay, m pral kay notè menn. M pral kay notè pou m konn sa m ap fè menn. Ebyen e sa l ye menn, fò w regle bagay k ap itil ou menn. Fò n toujou pale menn, ide nou yo konfòtab. Men fò w panse sou bagay la tou menn. Pa gen pwoblèm non. Paske tout devouman nou se pou n pati menn. Fò n pati pou n tounen lakay nou pou n vini menn. Wi, n ap kwaze menn. Menm si nou pa fè menm chemen. N ta swete tout bagay pozitif. Ok frè m. Wey, sa gen isi? Oh. Èske nan labib ou rete ou menm? Wi, papa. Gade koze mezanmi oh. Papa. E pa pa gen anyen sou tab la ou menm? Bon papa, w leve w pati depi maten epi w ap di m pa gen. Se pa pati m se vre m pati se vre wi tann. Woy mezanmi oh. Se vre m pati men ou menm ou pa met anyen sou tab la non pitit mwen. Men ou pa t kite anyen pou m te fè non. Se pa menm yon dlo sal m panse w te ka fè pitit oh oh. Ou pa ka vire kò w ou pa fanm ou ye oh oh. Bon papa. On ti fi w ap leve anndan kay sa a la ou se yon ti gason? Oh. Kòman se yon ti fi m ap leve oubyen se yon ti gason? Ebyen labib sa ki tou poze m kesyon sa? E menm si m kwè si se te yon ti gason e pa konsa pou ta leve. Oh. Gadon koze mezanmi. Ou leve ou pati depi maten, ou pa menm anyen ou pa kite nan kay la, ou kite m anndan kay la pou kont mwen kounya w ap di m epi m pa fè manje. Gadon koze mesye, m leve m pati ki oh. Ebyen mwen menm se gason m ye se pou m sa ou ye wi. Ou menm ou chita la menm ou pap leve ou pap leve epa Simone ou ye? Se pa Simone ou ye? Mesye ou pa pale ou vye koze tande. Se mwen menm ki pou sa ou ye pou ou pitit mwen. Oh. Epi tou papa mèt la te mande m kòb lekòl la wi. Ki kòb sa, ki kòb lekòl sa? Ah wè gade non makrèk sa ou si voye monnen m rete ki kòb m te gen kòb pou nonm. Kote non makrèk sa soti? Men papa ou ka peye kòb lekòl la m pa wè poukisa. Se pa ka peye, se pa ka peye. Men ou si monnen ou pa konnen leve lekòl isit ou di manman yo kraze pitit mwen ou pa ka bay kòb konsa non pitit mwen. Ou pa ka lonje lajan bay konsa non. Talè w tande lekòl pa fonksyone bagay epi bagay kraze. Epi m pa renmen sa, m chita m ap plede fè m wont nan mitan timoun yo ap mande m kòb lekòl. L ap mande w kòb lekòl. Pa okipe non men gwo kanson sa yo, pa okipe mèt sa, ki mèt sa? Rete kò w tande pitit. Gade koze, Se mèt, ki mèt sa? M pa fè m koresponn a nonm sa vre wi. Li konnen mwen menm ka peye l. Se moun ki pa ka peye w, se moun ou konnen k pòv. Moun ou konnen k pa posede, ou ka rete kò w tande pitit. Men papa fè yon jan pou ka voye rès kòb la wi. Ki rès kòb? Ki rès kòb sa? Rès kòb lekòl la papa. Rès kòb lekòl. Rete kò w se mwen k ap bay, e pa se moun ou ye? Kisa w konn ap fè lekòl, rès kòb lekòl? Sa pa sou anyen non. Mwen menm Natal. E demwazèl pale silvouplè. Salut. Bonswa. Ou kwè m ka di w jan m ye la? Ou menm. Ah, ah. Bon papa, ou wè jan lòt timoun ap byen viv, papa yo ba yo afeksyon, ou pa konn te konn ban m plis afeksyon. Ki bagay w ap fè? Se ki enfeksyon sa? Wè m vin ba w plis enfeksyon. Ki koze sa? Oh. Enben papa, lè manman m te fèk mouri a, e pa konsa w te ye avè m nan. Ki konsa m pa te ye avè w? Ki konsa sa? Ki jan m pa te ye avè w? Oh. E ou pa t konn sòti dri konsa. Kounye a depi l jou ou met kò w deyò antre byen ta, tankou e jèn gason. Enben fò m met kò m deyò pou m chache. Sa m ye pa jèn gason m ye, gad on ti gangann tankou w, hein? Si m se on moun k ap fè estil nan kò m, mwen menm m ap gen plizyè moun sou wout mwen wi. Se pa m rele w etone. Oh, m ka toujou etone paske m sou wout mwen, ou pa menm rekonèt mwen epi m wè w di demwazèl vin bat. Sa pa dwe etone w, bèl timoun ou ye m ka toujou rele w. Oh, ou gentan wè nan bèl mwen? Epi, malgre sa, ou pa bezwen wè nan bèl mwen. Sof ke paran m fè pou mwen. Fanmi w ka toujou fè yon bagay pou ou, men mwen m ka plis elve ke fanmi w. Ou pa kwè sa? Ou kwè nan sa w ap di m nan la? Wi. Ok, kisa w ka fè pou mwen? Kisa w ta fè pou mwen ya, en? Yo, piti, sa k pase w la? Sa k pase w? M ap di tonton m sa granmoun nan, m ap di tonton m sa. M ap di tonton m sa granmoun nan. Enben, kisa w wè la? M pa ba anyen non, nou menm. Mwen menm se jèn timoun m ye wi. 16 ans wi m genyen. Ou genlè fou ou menm. Pitit mwen pa fatige kò tande. E m pa renmen lè w ap fè masik, w ap rale atik sou mwen konsa. W ap fè m fache wi. Epi mwen menm se yon moun ki tansyon, m ka voye kou sou ou nenpòt kòman m ba w kou nan kò w wi. Piga w fè m bagay ki bagay non menm. Ou konn sa m di w? Ou te di tonton m, ou te di tonton m ou poko ap renmen, ou lè w fin lekòl w ap renmen. Èske m di w m renmen pou jis kounya la? Hein, sa, ou se filo a, li se inivèsite a. Yo, piti, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Granmoun nan. M ba l ou, m ba l ou. M ap jere w. De moun m ap fè konn sa. Tonton m ap konnen epi lari a ap konnen granmoun nan. M ap jere w, m ap jere w. Kenbe, kenbe, kenbe sa nan men w, tande. Kenbe sa nan men w. Ou mèt di l sa w vle, tande. Kenbe, kenbe sa nan men w, tande. M p ap di tonton m an, ou mèt rete la, wi. Ou mèt rete la. M p ap di tonton m an, menm granmoun nan. M ap ba l bagay ba w toujou, tande, ou mèt ale, ou mèt ale. Woy! Ou mèt di sa w vle, tande. M ap di tonton m al di yon bagay pou matant mwen. Misye wè w la, èske sa pa yon pwoblèm lakay ou? Kòman l pa yon pwoblèm nan? Sof ke w ap vin pale la, lakay mwen e timoun m ye wi. Lè m nan lari ou wè m ap fè jès. Ou kwè m ap mache fason m ap mache sa a di yo, men lè m lakay mwen se timoun m ye. Sa ka rive cheri, men m ka prezante lakay ou paske m renmen w. Prezante lakay mwen? Wi. Genlè w pa konn ki papa m gen. Papa w te mèt kou dyab. Depi l tande m sèlman l ap asepte. M p ap ba w manti, m gon frè m. Menm prent pye w pa t ap ka met devan baryè sa pou w antre nan lakou. M pa bezwen menm di w pou papa m menm. On ti kesyon, èske w pa panse mwen m avè w ka fè vi? Ka fè vi? M pa kwè sa. Demwazèl! M pale silvouplè. Bonswa. Bonswa. Demwazèl. Wi. Ou bèl anpil wi. Mèsi. Non m se Deko. Ketura. Ketura. M byen kontan rekonèt ou. Wi, se byen. Eskize m wi. M se yon ajans k ap travay nan pi ba a la. Donk, m p ap ba w manti, ou vrèman enpresyone m. Vrèman? Wi. M te byen bezwen moun konsa. Ou serye? Wi. Ben, fòn ti avanse, fòn ti chita. Wi cheri, fò w ta di m ki bò w rete. Pa pran sa mal, paske mwen. Ban m di w pawòl. Ou wè sa w ap di a l pa enterese m. Ou jis wè m, ou bezwen pwofite de bèl mwen. Sof ke m pa t ka kanpe avè w fè pil pale. Si m pa t nan kanpe avè w la, mèvèy pa t ap janm wè m jiskaske pou w ap vin di tout bagay sa yo. Sa k nan tèt ou a cheri. Kanmenm fò nou wè. Pa gen pwoblèm. Ok, e matmwazèl, ou di m ou te byen bezwen yon ajans, pa vre? Wi. E ajans pa nou an, li travay vrèman rapid. Tande? Ajans sa rele KPK. KPK. Nou travay vrèman rapid. Kèlkeswa kote ou prale a, n ap ba w bon sèvis. Kisa w ap bezwen menm? But pou byen di w, yon paspò m bezwen fè pou m ale Giyàn Fransèz. Ok. Sa vle di ke w ap fè tout bagay yo nèt? Paspò, viza, tout bagay? Yeah. Ah, ok. E, w wè lè w di m pi ba la, ou wè yon ti biwo ki make KPK. Ok. Ok. Demen si se vle, w ap vin jwenn mwen la nan 8 è. Ok. Paske depi nan 7 è edmi biwo nou ap gentan ouvè. Paske nou ouvè biwo nou byen bonè. yon fason lè kliyan bezwen sèvis lan, pou l ka jwenn li pi bonè. Sa vle di gen de moun k ap pase le maten, yo p ap gentan fè kèk bagay, donk lè ou leve ou nik gentan pase, ou nik fè sa ap fè a epi ale, se pou sa nou bay sèvis la nan lè sa. Ok? Wi, se Deko. Mesye Deko. Anben ok, mèsi, m byen kontan m rive nou la. Gon bagay. Ou ka pataje nimewo avè m, silvouplè? M pa konn nimewo telefòn mwen, m panse lè m pase nan biwo a. Ou pa konn nimewo telefòn ou? Non. Sa grav. Jou a m di la cheri, n ap tann ou nan 8 è. Anben ok, mesye Deko. Dakò? Dakò, bye. Bèl ti grenn wi. Yo malounen. Sa gen la zanmi pa m? Koze. Ou byen kou pa m espere w anfòm menm. Ya m anfòm yo. W abite nan zòn nan la? E devan la m abite. Ok. Bon se ki moun ou ye menm? Ki moun ou ye? Bon m ta renmen konn kèk enfòmasyon de ou. Konn kèk bagay. Sa w ap fè avè l tou avan tou? Bon e pa anyen non jis m se yon moun konsa m bezwen aprann konn moun. M se pitit Bòs Djo. Bòs Djo. M pa kwè m konn moun sa non. Nan zòn nan la l abite? Wi. Devan la. Bòs Djo. Yeah. M pa kwè m konn moun sa. Se pa tout moun pou konnen tou. Oh! Laroche. Papa. Tu viens ici, tu viens faire quoi? Papa, yon zanmi m ap pale wi. Laroche, quand je parle français, tu dois répondre en français. Ah papa, ou pa sou pale fransè la, bye. Laroche, est-ce que tu connais cet homme-là? Non papa. Et puis tu restes de parler avec il. Non, e pa anyen non pè a. Jis misye t ap pase la epi m te bezwen konn non l. Kote w konnen m? W ap di m pè w. Kote w konnen m? E pa anyen grav non, m pa t panse w t ap pran sa mal tou bon. Non, m pa ka gen pitit mwen, m ap elve l, m ap elve l epi se la l kanpe epi l ap fè sa. Hein? Ou, èske ou konnen ti gason an? Non, pa premye fwa m wè l. Jis yon enfòmasyon. Premye fwa w wè l, ou pa konnen si se pa kèk zak li fè lakay li vin la. Non, m pa moun sa yo non, moun k ap fè zak. Gade, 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 ou pa konnen m pa pale avè m. Papi, poukisa pa? Epi ou menm degaje w premye fwa pou mwen, pou ale pou mwen. Gade yon koze. Se, mwen menm, se konnen ou pa konnen m. Antanke pwofesè. Hehe! Wouyy! Nadège! Tankou menm Nadège, bon manje byen pou konnen. Se limena bagay sa yo bon jan pou ye bon manje tèt mwen pou m ka pale avè w. Tout jou nou pa yon moun nou bay labi m prèske pa zanmi w ankò wi. Talè poukisa la? Ha? Nadège bay bib sa ou kenbe l twòp ou wè jou konnen m ap vin la mete bay bib ou a yon kote paske mwen m pa nan levanjil avèk moun mwen menm. Epi sou wè sa la e li menm ki ede m la. Aprè sa kote papa w? Li apèn antre la depi maten l pati. Granmoun nan anndan? E mwen fè bri nan lakoul la konsa, jan granmoun sa renmen voye moun anlè. Aprè sa, di m sa w fè menm. M pa fè anyen non, jodi. Kounye a gade yon pitit. Papa w kontan w kòm pitit la, kòm se move jan l ap ba w, e pou l pa move jan menm. Yo di w pou w fè yon bagay ou pa, tout konsèy m ba w ou pa tande. Tout jounen yon labim, yon labim, yon labim. Mwen menm, dekwa m pran lari m limen la, men kou m lakay mwen, papa m konnen timoun m ye. Aprè sa, m gon bagay pou m di w wi. Yo, epa w pa vle vin nan baz, sak pase menm? Ah monchè, ou konn bagay depi lè nèg la te gate sann nan mwen a lòt patnè m. Ou pa vle vin nan baz menm non, lòtrejou m pase la papa. M pase la avèk gwòg mwen nan menm. M panse m ap jwenn nou. M konnen e sa e li k manje nou an, ou pa tcheke. M pase la, m pa wè nou, m pa nèg, pa gen okenn nèg la. Monchè, an palan de sa menn, m kwaze yon ti grimas lòt bò a la, l ap vin fè stil. Ou konnen mwen menm, m pa nan bay zizi afè m. M renmen w, m di a cheri m renmen w bay. Oh, e pa konsa, e pa konsa. Misye a pa menm rekonèt mwen non menm. Li pap li kenbe menm. M voye l anlè m bliye pare l. Ou fè kwè moun nan. Lè w fè kwè moun nan, pa ka kouri moute sou li. Ti bagay la pran pòz zizi lan el pa ye monchè. No frè, no, no, no. Pou m byen di w, tout fanm gen etap pa yo men. Tout fanm gen metòd pa yo pou rive sou ou a. Ou pa ka jis wè moun nan epi w annik sote sou li, ou pantan sou li epi w ap di l ou renmen l. Ki moun moun sa ye pou l tou asepte menm kote a? Mwen renmen aksyon rapid mal fè frè. No. Menm si fanm nan pa bon, menm si fanm nan te dènye fanm baz, li p ap janm konsa non. Tout fanm gen feblès yo men fò w atake feblès pa l la. Men lòt jou m kwaze avèk yon lòt men sa m pap baw manti. Ok ou pa ka annik rive sou moun ou di cheri m renmen w menm kote ou di renmen l epi ou tou ou pase men tankou w al pran rawonn non monchè pa fè m konsa pa fè m konsa. Kòm ou pale avè m frè m ou se tande men mwen pa rive sou yo konsa pa rive sou yo paske nou menm nan baz sa la fò nou gen respè fò fanm yo gen respè pou nou. M rankontre ti gason an. M kwè e yè, yè konsa. Paske lè m sòti m pa janm di paran m kote m fè. M pou lari. Epi tou, li rele m, m al jwenn li, li pale avè m. Men, m jwe pou li, men m pa pwouve l sa. M montre l ke m pa renmen l. W ap toujou gen foli wi. Kòman sa? Ou rive nan moman, w ap toujou gen foli. Enben, e sa k fè ou menm foli w la, la ou sere l la? Kote? Kote m sere l? Pran pòz levanjil ou la non. Bon, ban m di w pitit. Poukisa w pa al legliz? Pou m al legliz? Sa legliz te gen ladan l? Paske w pa ladan l ki fè w pa konn sa gen ladan l. Ah, mwen m pa pral legliz. Ki bagay legliz w ap pale m la? Kounya gade kòman m bèl. Men m ta konseye w ale yon fwa avè m sèlman e w ap wè sa gen ladan l. Wè si pou m al legliz, talè y ap di konsa w pa mete chèn, pa mete zanno, pa penyen avèk bagay sa yo, movèz espri sesi sela. Mwen m pa nan bagay sa yo. Chèn, men se pa kò. E pa kò? Se jis anndan. Ebyen, m di w sa m ap di w Nadège. Wè si w ka pale avè m, si m vin di w yon bagay, ou pa ka tande m, di m ou pa ka tande m, ou fini avèk koze levanjil ou a, mwen m pa nan levanjil avè w. Èske m pa tande w? Lè m te leve m pa t jwenn papa m a manman m nan levanjil, malgre lè manman m te mouri m pa konn kisa l te konn fè. Papa m m ap viv avè l, m gen frè m avèk ti gason k rete lòt bò a. M pa janm wè moun sa yo met rad sou yo al legliz yon jou. Enben, pito m vin ret lakay ou pou m ka al legliz avè w. Papa m di papa m pa al legliz, men mwen, m ale. Fò w konn kiyès mwen ye. Alò de sa, ou gentan jere tout bagay yo. Yo, m prèske jere tout bagay. Ban m di w menn, still, still, pa vle tande m non menn. M rejwenn misye, m te rele misye, m al pale a misye menn. M di misye afè jounalis sa ap ba l pwoblèm menn. Misye pa vle tande m. E ou konnen nou byen depi n piti menn. Wi menn. Pa gen anyen mal rive misye menn. Pale a misye, misye pa vle tande m. Misye pa vle tande m. Pandan w ap fè sesi, fè sela la, ou tande bla. Ah. Jounalis papa al bay manti la fè prezidan kou isi nèg tcholo. Sesi sela bay manti. Yo m pa la misye menn kòm se misye rèv li menn. Se pa fòt misye rèv li. Kòm e sal renmen nou pa rakont li. M kite kay mwen m vin la m vin bon zen ou chita nan koze levanjil levanjil epa chak jou m tande moun yo rete jezi ap vini jezi ap vini repanti repanti Genlè e lè Jezi met pwent pye l sou tè a map repanti. Paske janm wè gen peche sou tè sa ou panse Jezi ap vini? Chita la, fè granmoun. Pa fòt ou non. Malè wi pitit. M te vrèman kontan wè w, men m pap anbrase w jodi a non paske ou se nan levanjil ou. Al anbrase Jezi. Ok sèm nan. Men lavi l men lanmò l tou. Nèg la atache afè l mwen se pa mwen map regle la baz. Mwen fè tout sa m ka fè menn paske m pa gen tan devan m menn. Mwen m pa ka viv nan jan m ap viv la la, laj ap monte ou pa ka viv konsa mon frè. Mwen m pa rete non. Ou pa rete menn. Konsa m prale la m kòmanse grangou monchè. W ap tou monte? M ap tou monte m pral manje menn.